Gon bagay Bondye te mande m pou m met deyò, li fè m konnen ke depi yon nonm divize legliz, li ka kase yon kay tou. E Bondye k revele m sa. Depi yon nonm divize legliz, li ka kase yon dra e vòlè tout rad moun yo. Le réseau de l'évangile E Bondye k revele m sa mwen menm. E non sèlman Bondye revele m sa, epi li ban m le mécanisme de la division. Li montre m la première partie de la division, sa asanble a ki brize a, kanmarad la, defansè, aksyonè a, fann asanble a, li pran pati moun nan al avè yo. Sa se premyè pati divizyon. Dezyèm pati divizyon an, ekip ou wè k sot nan asanble a, ki sanse yon akouchman dasanble oubyen yon avòtman dasanble a, k al lòt bò, k al anba, nan de chanm kay, oubyen nan pay kokoye, oubyen bò larivyè, oubyen nan kwizin, oubyen nan salon an, yo gen pou yo redivize ankò. Paske divizyon an, li pa gen lòt akouchman, se sibdivizyon. Ou te divize, ou gen pou sibdivize. E dezyèm pati divizyon an. Twazyèm pati divizyon an, se sali payen an nou mete an je. Se lè payen wè nou menm nou pa ka antann nou, li p ap vin nan mitan nou. Katriyèm pati divizyon an, se depi yon nonm divize legliz li pa ka preche ankò, li vin yon flatè. Vous êtes branché Radio Là-Haut. Depi yon nonm divize legliz, li pèdi onksyon, li pa gen onksyon ankò, li vin yon sousou, li vin yon tchoul. Epi se moun li divize avè yo, se yo k pote l, li pa ka egzòte yo, l oblije, epi depi yon nonm divize tou, l pèdi kredibilite l, sa fè pechadò l fonksyone. Pa gen diskisyon. Se yon bagay klè wi m ap di w la. Depi yon nonm divize legliz, se menm jan yon nonm ba yon koudeta, ki moun li pran kòm sijè l, kòm avè li, nèg ki te nan prizon pou vòlè, pou aksyonè, pou mechanste, epi se nèg sa l monte opouvwa. L al ouvè pòt prizon, mete tout mechan, tout kriminèl deyò, se li pou l chita, se avè yo pou l fonksyone. Se konsa ke lè yon nonm divize legliz, li mete tout vye dyak chanèl, tout vye dyak ki gen fanm, li mete tout sou chè. Lè yon nonm divize, li pa ka fonksyone a moun de byen, sa vakabon pou l fonksyone. Sa fè nou menm nou mande kretyen yo, legliz yo te batize w la, legliz yo te priye avè w la, pa kite l sou okenn kote. Le réseau de l'évangile pratique et triomphant. Petèt ou pa t konn gwòsè levanjil sa, si w ta tonbe nan yon divizyon, tounen vin lakay ou. Paske l pap bon pou ou, l ap difisil pou w sove. Depi yon moun kite legliz la, al mache yon lòt kote, l ap difisil pou l sove. Lè m di l ap difisil pou l sove a, se enstriksyon m ap tann nan men Bondye. Pi devan, m pral di l pap sove menm non. Vous êtes branché Radio Là-Haut. M ap swiv enstriksyon. Donk, kòman w ta vle legliz pa byen a legliz? Kòman w ta vle legliz ou te mache a, lè yo te priye avè w, lè yo te batize w la, pou jwenn w ap pase devan l al lòt bò a? Al jwenn kavalye a k ap regle afè manje l, afè pitit li. Men m mèt te byen avè w nèg jan m ka byen avè w, m p ap drive nanm mwen nan pye w. M ap byen avè w, m ap salye w nan chemen, men pou nanm mwen, pou nouriti nanm mwen, m pa pral drive, m pa pral drive nanm mwen nan men nèg ki fann legui, ki chire legui. Depi yon nonm chire yon legui, li ka kase yon kay. Le réseau de l'évangile pratique et triomphant. E ant tout moun ki mache nan legliz divize, l ap difisil pou yo sove. E divizyon se yon viris li ye, li pi grav ke sida. Divizyon tèlman pi grav ke sida, li separe menm fwaye. Ou pa konn wè lè divizyon an, madanm nan mache isi, mesye a mache isi. Timoun yo mache isi, madanm nan mache lòt bò. Divizyon pi grav ke sida, ke pwatrinè, ke sifilis. Se pou nou di w li pou w ka ret nan wòl ou. Ou vin sove nanm ou, ou pa vin antre anba vant gran nèg. Afè, e nenpòt jan bagay la fèt, li p ap janm bon pou pèp, paske pèp la kondane pou toujou pot vini. Menm si w al jwenn Jan, w al jwenn Jak, w ap toujou pot vini. Yo pa janm separe melon pou ba pèp la, menm grenn nan. Ou pa nan anyen, se pèp li. Se sèl Bondye ki pran pa pèp. Lè pèp la t ap vòltije al jwenn kanmarad la lòt bò, li te konprann yo t ap separe anyen pou li. Li konn y ap sot, ou pa t ap sot anyen. Fè ou menm ki nan divizyon k ap vòltije tankou bann kabrit la, premye kalòt la se ou k ap pran. Si w konn bout kote w ye a, m konnen w ap tande m o bout dèzonn, si w konn bout kote w ye a, tounen nan legliz ou, tounen lakay ou, lage kavalye a pou kont li pou l regle afè l a pitit li a madanm li. Tounen kote yo te batize w la. Tounen kote w te pran klas. Ou wè lòm tèlman ap wè se la brase levanjil la pou l devye levanjil la. Li retire tout bagay fondamantal nan levanjil la pou l met fatra. Li di w ou pa bezwen klas batèm, annik depi yo te fin, depi w te fin konvèti a, pou yo plonje w ba. Kote w konn wè bagay konsa fèt? Menm o pwen de vi pwofesyonèl, m pa nan levanjil non, nan o pwen de vi pwofesyonèl, pou w ba yon nèg yon bagay fò w ba l esplikasyon sou li. Yon radyo w achte, fò w mete yon papye anndan radyo a pou w di w kòman pou w manyen l. Alò pou nèg la di w depi yo te fin priye avè l pou yo tou ba, ou pa remake se ògàn di dyab. Ou pa wè sa? Le réseau de l'évangile pratique. E dayè menm tèks la di, sa yo ki batize a, Fè, ale fè de kreasyon lè disip. Disip vle di elèv, moun k ap pran ansèyman. Lè yo fin disip, elèv, epi lè batizan. Mesye, kot bagay nou vire la, mesye? Kot bagay nou vire sans li la? Yon polisye t nan lari, polisye sa, avan yo met revòlvè a nan senti l, li konn revòlvè a klè wi, yo konn bande je l pou l demonte revòlvè a wi. Yo ta pral mete yon revòlvè nan senti yon nèg, yon anjen lou konsa, yon anjen mètriyè konsa, yo ta ba nèg la pote l san l pa konnen li pa gen esplikasyon sou li. An nou, si nou vle fè levanjil la, nou fè l. Si nou vle mache legliz tankou bann kabrit, nenpòt sa yo di nou, nou dakò, nou mèt dakò l. Nou pa gon limyè, nou pa gon fòmasyon pou n di, gen pa gon nèg di nou pa pou bwè l. Se pa tout dòz yo ba nou pou l bwè l. Pou kanmarad kanpe pou l di w konsa o l pap mouri. Sa se yon enpètinans wi. Ki pap mouri a? Ou pa ka sèvi Bondye, ou sou kont Bondye. Se Dye ki deside, ou menm ou kanpe avèk otorite. Pou n pa wè sa se vwa dyab pou nan di l pap mouri, ki pap mouri a? Se sèvi ou vin sèvi Bondye wi. Bondye pa deside sa l vle avèk ou. Vous êtes branché Radio Là-Haut. Si w pa ka fè levanjil la, fè afè pa w, fè yon lòt bib tou. Ou wè la relijyon, se dyab la k mete l menm pou lòm toujou yonn pa byen a lòt. E le dyab wi k met relijyon. Dyab la e li deranje tisi kominyon n te genyen an, la kominyon pou n viv ansanm. Ou wè legliz, ou wè la relijyon, yon kretyen te dwe Nenpòt legliz ki pre bò lakay li. Epi tan pou l al jous nan legliz pa l la, epi l tou adore la wi. Paske se legliz, la maison de Dieu, la maison du Père. Men ledyab vin tèlman mete yon antagonism, mete yon divizyon nan legliz. Ou pa konn wè gen de kretyen l ap pase devan legliz yo te priye avè l, te batize a, pou l al nan legliz pi devan an, paske gen yon kamarad ki chire legliz la, l divize l, li vin fè l enmi avèk legliz pa l. Ou wè kòman dyab la fò? Li fè w enmi a legliz pa w, kote w te batize, kote yo te priye avè w, kote yo te ba w lè premyè nosyon de levanjil, ou pa byen a legliz la, w ap pase devan legliz la avèk bib anba bra w, ou pral jous lòt bò a. E nou menm li klè pou nou, pa yon revelasyon Bondye ba nou, Leseyè fè nou konnen l ap difisil pou moun ki tonbe nan divizyon sove. Men se yon revelasyon Bondye ban mwen. E m antren de fòme o pye de Dye, Mèt la gen anpil revelasyon l ap ban mwen, li di m, met sa a deyò toujou. Lòm nan toujou ap mande ogmantasyon, li toujou ap mande rez, men li pa vle travay. E men nou menm sa k fè yo gen pwoblèm avè nou Etazini, se paske lè n al di yon nonm kretyen pou kretyen nan tout dimansyon. Ou pa ka pa vle fè travay moun yo tout jounen w nan lari epi w bezwen touche. Ou pa t vle travay epi w pa touche tou. Tout jounen w ap kòl sik, di w te malad, ou pa gen anyen. Kretyen se pou l onèt. Se pou n preche kretyen onètete. Se pou n preche moun ki pral nan syèl la, se pou l onèt nan tout nivo. Menm si w te yon ti fil kouran pase bò lakay ou, pa pran okenn priz antre lakay ou paske w se kretyen. Ou vle al nan syèl. Ou vle al nan syèl, ti priz kouran sa k lakay ou a, ou pa gen dwa gen kouran san w pa gen bòdwo. Ou pa kretyen. Ou pa kretyen tande. Ou menm gen kouran lakay ou san w pa gen bòdwo, ou pa gen main switch, ou pa gen kontè, ou pa kretyen. Epi se fini. Ou se relijye, mache legliz men w pa kretyen. Ou pa gen lespri de Dye nan ou ki di w pinga w vòlè kouran, pinga w pran ti fil kouran antre lakay ou, limen anpoul lakay ou. Pa gen yon lespri ki di w sa, ebyen ou pa kretyen, ou pap sove. Ou pa ta ka di w se kretyen epi ti fil priz kouran pase pa dèyè, ti fil dacha pase pa dèyè, ba w ti kouran. Ou pa gen levanjil, ou pa ka fè levanjil tande. Lè w ap soti legliz la, lè w mèt vann chan desperans lan, epi pa vin legliz ankò tande. Paske w pap ka fè levanjil. W pap kapab. W ap mache legliz, chante, bat men, vole, men kondisyon sali. Non, w pa ladan. M regrèt enfiniman pou mwen. Non pa nan kaye sali a. Non nan kaye relijyon. Non nan kaye larelijyon. Depi ou ka pran ti priz kouran antre lakay ou malgre w ap vin legliz, ou dyak, ou gwo manm legliz, pou ti priz kouran sa pa nwi w. Kite payen an vòlè kouran, li pa pral nan syèl, li pa pral okenn kote, men ou menm ki kretyen gen sali, k ap tann le retour de Jésus Christ, pou ti fil sa k pase lakay ou pa nwi w. Vous êtes branché Radio Là-Haut. Ou p ap sove tande. Ou legliz, w ap chante, w ap ede nou chante, w ap bat men, w ap ankouraje men w pa prale tande. Ou pa menm monte kamyonèt la menm. Oubyen menm si w ta monte kamyonèt la, ou pa monte pou rive, ou monte pou desann nan. Mwen menm m pap vin preche w levanjil epi mwen menm se yon lòt m fè non. Si m ap vann dirapwa se pou m manje dirapwa. M pa ka ap vann dirapwa m ap bwè soup. Se pou m vann dirapwa m manje dirapwa. Si m ap vann zaboka se pou m tranche zaboka pou m manje zaboka se pou nou wè kras zaboka nan bouch mwen. M pa ka ap vann zaboka m vann tout epi m rete chèch m pa manje menm yonn menm. E mwen menm k ap preche nou kont vòlè kouran an nan katye bò lakay mwen. Fil la pase tou prè m konsa, men m pa gade l si l chè, paske se kretyen m ye, e nan syèl m pral. Yo voye yon sèjan vin ban m yon ti kouran, m di sèjan an, Ou se EDH? Yon sèjan, wi. M di l, non, m pa bezwen kouran sa, m ap limen lanp. Dayè se nan lanp m leve. M leve nan lanp. Se nan lanp m etidye. M konn fin etidye demen maten, lè m pa vle menm nan, m tounen m tou nwa. M dakò. M pa pral vin antre nan sosyete. Nèg eklere nan sosyete, mwen m se abitan m ye. M antre nan levanjil la abitan, m ap pèsevere abitan, lè Kris tounen pou l jwenn mwen, abitan, e m ap antre nan syèl la. M pa gen okenn eklerasyon. Kwè gen de kretyen k ret nan yon katye, pa ka gade okenn moun nan je, se menm vis la. Yo tout se yon bann visye. Ou se kretyen, ou ret nan yon katye, se pou yo wè kay ou a diferan. Lè vwazen an gripe poto limyè l al vòlè kouran, li pa gen dwa pataje l avè w paske w se kretyen. E pou l pataje kouran avèk vòlè parèy li. Aswè la, si w vle al nan syèl, remèt vwazen an ti priz kouran li, epi limen lanp. Paske chemen kalvè a pa t janm fasil. Chemen syèl la, chemen sali a, li te toujou etwat e periye. E se te chemen solitè. W ap ka fè levanjil. M regrèt enfiniman, tout tan w fè legliz la w pa regle anyen. E nan kay ou pa gen okenn nòt, zewo. E si pou Lespri de Dye, alò kòm Lespri de Dye pa nan ou tou, paske nan 1 Korentyen 3, 16 li di, Ne savez-vous pas que vous êtes le temple et que l'Esprit de Dieu habite? Tout moun ki vòlè kouran, pran priz kouran, antre lakay yo, yo pa gen Lespri de Dye abite nan yo. Paske Lespri de Dye pa ka abite nan ou pou w pran ti fil kouran, ou pase l lakay ou, ou limen limyè, ou repase ladan l, ou bwè dlo glase, vantilatè w, ou pa gen anyen ki di w sa w fè a pa bon. Kòm ou pa al nan syèl tou, kòm ou vin bay, ou vin bay men, ou vin ede chante, ou vin vole, ou p ap regle anyen. E nan kan pa nou an, lè y achte yon bis, se pou yon fanmi ki o pouvwa bis la ye. M santi m wont e m pa t ka kite verite sa san m pa trete l, san m pa jere l. M al salye tout nèg Tropicana yo, m ba yo lamen, m di mesye bon kouraj. E enstitisyon pa nou an, li devan legliz. Paske legliz ap mennen pa yon gwoup asasen, tout byen legliz la se pou yo. E m wont devan bis Tropicana sa, m wont. E se wont la wi m genyen an la ke m al salye mizisyen yo. Se nou menm afè legliz n ap regle, se pou nou l ye, se byen pa nou. E gen lè nou konn ap achte yon bagay, kòb la ap sanble, yo pa konn nan men ki moun kòb la ye. Vous êtes branché Radio Là-Haut. Depi w leve men pou poze kesyon, w di men, m t ap achte yon dèlko, konbyen kòb la ye? Ou deja yon move je, si yo te konn ba w diri, yo pa ba w diri ankò. Paske legliz ap dirije pa yon gwoup koken. Moun, ou pa gen dwa di anyen, se kòmsi w pa t lekòl. Tout sa yo di w fè. Yo fè w fè grimas, yo fè w fouye kat fasad, yo fè w fin met yon kòb nan ofrann al lave moun an kivèt. Yo vin tounen legliz la kòm yon wanga maji. Li lè pou nou rele chalbari dè majisyen sa yo, dè wangatè sa yo, dè masonlòj sa yo. E pandan y ap antre tout salte anndan legliz la, epi y ap mete de kote tout eleman fondamantal legliz la. Ou wè kisa yo fè? Yo voye jete la coupe de la Sainte Cène, epi yo ranplase pa yon bann ti vè. E tout moun konn ti vè a pa la Sainte Cène. Ti vè a, se resepsyon li ye. Se klè, se laverite. Apot Pòl kanpe, l di, Car j'ai reçu du Seigneur ce que je vous ai enseigné. C'est que le Seigneur, dans la nuit où il fut livré, prit du pain, le rompit et dit, Ceci est mon corps. Après, il prit une coupe et dit, Cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang. Toutes les fois que vous mangez ce pain et que vous buvez cette coupe, vous annoncez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. Sent Sèn ke Lesenyè te kite a, se lakoup. Men jodi a, nèg konesans, nèg seminè, nèg teyoloji, nèg teyolojyen, yo voye koup la jete, epi yo vin avèk yon bann ti vè an non kabarè. Poukisa yo ranplase koup la pa ti vè a? Se paske si koup la tounen ankò, pechadè yo pap ka reziste. Pou yo ka konsève diskriminasyon an, fò pil ti vè yo la. Pou yo ka konsève aparans la, pi gwo, pi piti a. Ou wè gen de moun ki mouri anndan legliz la, antèman n sanble yon kanaval, e tandike gen moun ki mouri tankou se yon chen k mouri a. Tout sa e travay ti vè a wi. Tout moun gade nan pa w. Pa gen kominyon antre nou ankò. Pa gen manm de la famille de Dieu ankò. Sa vle di bagay la vin sibdivize an seksyon. Ou wè gen de moun legliz depi l malad pou jis li mouri, li pa resevwa menm yon vizit. Pa gon moun k al wè l. Se yon kesyon de ti vè, chak moun degaje yo. E gen de moun depi l malad, li tèlman jwenn vizit, pou jiskaske l mouri l ap jwenn vizit toujou. Le réseau de l'évangile pratique et triomphant. Bon, m mande kilè n ap ini vre? Èske divizyon sa l ap rete jisko retou de Jezi Kris? Sa k pwale, pwale, sa k pa pwale, pa pwale. Ou wè tout grès levanjil la, seminè yo, lekòl biblik yo, efase tout grès levanjil la. Yo mete pa yo. Pou fè lasentsèn, fò w fè lavman dè pye. Yo jete tout bagay sa yo nèt. Tout e sa. Se sa k fè nou pa ka priye pou malad. Epi yo tout malad tou. A, yo malad, yo gen gwo medikaman y ap bwè tou. Paske krèm levanjil la, grès levanjil la, sibstans levanjil la. Lontan lè kretyen al wè w, avan l kite kay la, menm si l prese, fò l kite yon priyè anndan. Men jodi a yon kretyen vin wè w, kisa l vin di? Li vin di w sa k te pase dimanch la. Ou pa t al legliz la dimanch la, pitit? Ou pa t wè sa k t ap pase? Ou pa t tande entèl, jan l t ap preche a? Fò w di se yon bagay li te gen a moun, ou pa t tande? Ou pa t la? Sa vle di sibstans kolan ki te lye nou an, enben li varye.